Bonjou, bonswa. Depandamman de lè w ap gade videyo sa. Jodi a m pote pou ou yon ti tutoriel. Tutoriel sa, li pral montre w kijan w kapab tande yon voice note sou WhatsApp. Yon voice note ke w ap voye bay yon zanmi. M pral montre w kijan w kapab tande l avan menm ke ou voye voice note la ale. Ou menm k ap gade videyo sa. M konnen ke abitid ou ke ou te genyen lontan, paske ou pral gade videyo a, videyo a pral montre w kijan w kapab tande voice note la, avan menm ke ou voye l bay zanmi an. Kisa w te konn fè? Ou te konn se lè w fin voye voice note la ale, se lè sa w ap tande l, se lè sa w ap tande voice note la. Enben, apre lè w fin gade videyo sa, ou p ap fè sa ankò, ou p ap fè sa ankò. W ap fin tande voice note ou. Ou byen tande voice note ou. Epi apre sa, ou voye l ale. Ok. Gen yon bagay ke m pral mande w fè avan menm ke m kòmanse tutoriel sa. W ap gade anba, w ap wè ti bouton ki ekri s'abonner an. Si w wè ke li wouj, se paske w poko abòne avèk chanèl la. Fè sa kounya. Peze bouton s'abonner a, abòne avèk chanèl la, epi aktive bouton klòch la, bouton notifikasyon, pou chak videyo ke m sòti, chak videyo ke m lage, w ap premye moun ki gentan gade videyo sa. Abòne avèk chanèl la pou w ka jwenn plis videyo sou koze teknoloji. Ok. Nou pral antre sou WhatsApp. Lè w fin antre sou WhatsApp, w ap antre nan yon kontak kèlkonk. Ok. W ap voye voice la ale. Ok, Dayou, aktyèlman la, mwen, m ap fè yon videyo pou montre abone m yo kijan ou kapab tande yon voice note avan menm ke ou voye voice note la ale. Ok? Ok, kounye a la, kisa w fè? Ou sòti. Lè w fin sòti, ou retounen sou kontak la ankò, sou konvèzasyon an, epi ou retande konvèzasyon an. Ou retande konvèzasyon an. Ok, Dayou, aktyèlman la, aktyèlman. Ok. Mèsi paske w te pran san w, ou te pran tan w, ou te pou w gade videyo sa. Si w poko abòne avèk chanèl la, fè sa kounya, fè sa kounya. Epi pa bliye, like, like videyo a. Lè w like videyo a, ou bay posiblite pou plis moun jwenn videyo sa. Ou bay posiblite pou plis moun gade videyo sa, pou yo aprann gratis menm jan ansanm avè w. Epi pa bliye, kite yon kòmantè, kite yon kòmantè kèlkonk. Si w renmen videyo a oubyen si gen kèk chanjman pou m fè, kèk amelyorasyon pou m pote, pou m ka fè l. Mèsi, babay. Babay!